Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen retounen ankò nan yon lòt ti videyo trè kout. Nou vin moutre w yon videyo kote Fantom ap selebre albòm Onorab li a Ozetazini avèk yon pakèt lòt atis tankou Master Brain e Blaze One, pil lòt nèg rap state yo. Abòne avèk chanèl lan pou plis videyo. Ann al nan videyo a dwat pou nou pa pèdi tan. Ok zanmi m yo. Oh, n ap bare kamera la. Mwen rapè nan state yo, bay plis respè ke rapè ayisyen yo. Maxo respè mesye, Biggie Style, tout nèg yo respè. Biggie, yo, where are you, man? Yo, Biggie, Master Brain. Brain. Ok. Sa k ap fèt aswè a. Tout sa k ap di pale, pale. Se pa bagay emosyon k ap fèt. Yeah. E kè l ye baby. Pa bare kamera sa cheri. Nou menm, nou abitye a Fantom plis ke li menm li abitye a tèt li. Men youn nan pwoblèm pou kominote pa n nan, li menm li genyen, li pa gen pwoblèm viv. Paske tout sa misye li menm pou tèt pa l li fè, yo fè moun viv deja. Paske depi sou premye albòm pwojè misye, gen moun ki ap kontakte misye, wè kòman yo menm yo ta ka jwenn yon mwayen jis pou remèsye misye. Premye pwojè misye retire yon pakèt moun anba tè, mete yo nan yon pozisyon, kreyòl pale nou konn sa m vle di. So rive nan nivo misye aktyèlman la. Nan mizik lan, mizik lan. Rive. A yon moun ki rete ak moun k ap fè dezòd sa yo. Let's go, let's go. Yeah. So rive. M kwè se kenzyèm, te pral kenzyèm, katòzyèm pwojè misye. An total. Mesye, nou pa fè pakou avèk Fantom pou n wè misye pou tèt pa l. Yo just gad Fantom jan yo vann li an. Pou n wè kilès ki Fantom nan. Nou te andedan, misye gen youn nan track sou albòm li yo l t ap rekòde a, Zoe Dalò. Zoe Dalò sèlman al fè rechèch de pèfòmans Fantom, li di yow, sa son milyon k la. Ou jis retwouve w nan yon move pozisyon. Pa gen moun ki pou mennen. Zye ki pou wè w, se pa yo k wè w, zòrèy ki pou tande w, se pa yo k tande w, e ou konn nan ki kominote ou ye. M garanti w, non misye te rive lonmen, m p ap lonmen non moun nan, men l di Fantom sa se milyon k ap gate la. Ou konprann? Mouvman misye ap fè a ki se RAP, nou menm nou defini l rezistans anba povrete kreyòl. So se sa k ka koz y ap toujou ka wè Fantom nan menm jan l ye a. Men si nou konnen nan ki nasyon li menm pou tèt pa l li te ye, m panse anpil nan nou aswè a la, se apwentman nou t ap gen chans pou n mete, pou n te rekonèt misye. Frè m mèsi anpil. Yo, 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 yo. Monchè, monchè, ou menm. Monchè, yes, monchè. It's your turn, bro. Alright. Pase, pase, pase bò Fantom lan, pase bò Fantom lan. M pa konn konbe mesye konpa yo k la. Brutus la, Soso Brezo la. Ekip la, Klass la. Ayisyen Harmonik la. atis li ye. Sa vle di ke w te fè konpa, ou te fè rasin, ou te fè raga sa w fè a. Lè w wè yon greatness devan w lan, fò w respekte gon greatness devan w lan. Ou konprann? Fantom se yon great li ye. Si l te nan biznis amerikèn nan, nou t ap gade l konkou Jay-Z, Nas, nèg sa yo. So, avèk yon pakèt plezi, lanmou ki fè m kanpe devan w la, m vin bay Fantom love lan, malgre se pa rap mwen chante. Ou konprann? So, m ta fè w rap wi, si w vle. M ta swete tout lòt mizisyen ki fè konpa, ki fè raga, ki fè sesi, respekte lòt atis ki nan lòt domèn, tankou Fantom. Sa se yon living legend, fò nou respekte sa. Konprann? M pa vle misye mouri pou l al a rap, paske l te di l pral a rap. M pral avè l. M ap kite l pou ti pòs yo pou m kite l la. So, a respè, avèk anpil lanmou. Gade figi nèg 100 bab la. M bay lanmou. Yo, m pa ba w manti talè, Rocher si se mwen. M pap ba nou manti. M pa kè de lajan k ap fèt nan albòm whatever sa l ye. Men wè respè m jwenn la, m pa janm jwenn li Ayiti. E malgre m la, m ap pwomote albòm mwen, rapè ki an Ayiti yo pa janm bay respè sa. So nèg state yo respè pou nou. One love, man. Much love. Much love, baby. Master Brain. Master Brain. Wi. Yes, sir. Yo, mwen, m ap on jan kenbe l kout paske gen anpil moun ki pou pale. Fantom te gen dwa konnen li menm sa l reprezante pou mwen deja, paske se yon nèg m kwaze l, nou pale, men nou menm nou poko konnen. M pral ba w so. Premye ti rap mwen, li pati konsa. Men sa m ap di a. Tout sa k nan ram nan se Fantom. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di se yon nèg m pa t janm rankontre. Pase mwen pa te la alantre di nèg yo m vini kounya pou m sa e konsa. M ap eseye rap, eseye rap, eseye rap, m pa menm konn sa m ap di a. So sa vle di se yon fason pou m di nou, yon nèg m ap tande, yon nèg m kòmanse nan mizik ap imite, yon nèg m pral rankontre fas a fas, yon nèg m pral travay avè l, m di yo, kòmsi biznis ameriken an, si biznis ayisyen an te konsa, menm lè li pa ka konsa. Men kòmsi gen moun pou wè ou jan DJ Boss di a se apwentman pou ta mete. Sa vle di pou misye vin kontre avè m li ban m menm respè m ba li antanke yon jèn ki t ap imite l, ki kontre avè l, ki fè mizik avè l e respè a pa janm chanje. Menm love la. Depi l wè m, men brenn, men brenn. Depi m rele l nan telefòn, men brenn, men brenn. Sa vle di li vin fè m wè jan moun yo vann Fantom nan. E menm bagay PJ m ap di. E pa misye sa. Tankou misye se yon nèg li renmen moun. Li renmen viv a moun, l ap bliye tèt li pou l viv avè w, e m wè sa, li pa janm chaje m pou nou ni fit, ni fè anyen, anyen menm. Sa vle di pou mwen, onè pa m. E sa k fè w wè, ou poko wè sa m ba ou a non, but lè w rive lakay ou wa wè. Yo, sa vle di se yon nèg menn, depi m nan prezans li, m kapab di misye, se Richie Kompa pou mwen. Depi m nan prezans Richie m toujou di l yo m kontan dèske m bò kote w. Aben wè misye, aben misye sa se Richie Kompa pou mwen. Wè, ou wè rap la? E misye l ye. Si misye vivan la, nou tout ap wè l kounye an, ou pa konn si pa dènye fwa w ap wè l. Bondye pi fò. Bondye pi fò. Non, sa vle di, chak tan w wè yon bagay, mete respè sou li. E sa k fè eslogan mete respè sou nonm nan, mete respè sou li. Ou wè l, pa nèke vini la epi pou di, oh, m ga Fantom. Men al lakay ou, al imajine yo, kisa vrèman Fantom nan ye. Moun m rankontre a, kisa l ye. Se sa m di w, so album sa k pral sòti la, m swete nou achte l. Li sòti deja. E, pa panse nou la, nou gen VIP non. Onorab, rap onorab. Non. Album nan la, aswè a, l pa gen pri non. 3 milyon pou album. Achte l. So sa vle di lòt moun yo, m pral ba nou di sa Fantom reprezante pou nou, but mwen menm Fantom pou mwen, se mwen menm lè m te piti, Si m al anvan, l al anvan, men se toujou menm li menm nan. Bon Fantom mwen Sa vle di sa son nèg m leve m grandi ap tande epi jodi a men ni. E ou li cheri papa. One love, one love. Yo, e Biggie, Biggie Style. Monchè, m pa yon nèg ki pale anpil non. Pase djòl m lè m pale anpil li long. Konprann? Bon yon sèl bagay m ap di men. Fantom se youn nan rapè nan rap kreyòl la. Konprann? Se youn nan rapè nan rap kreyòl la ki moutre w ke, ki moutre w ke, konprann, ki ba w fòs, konprann, ki ba w kouraj pou al pi devan. Epi si n ap gade byen, paske mwen m swiv Fantom anpil, si n ap gade byen nan dènye etap yo, n ap wè jan Fantom chanje. Ou konn sa m vle di w la? Ou konprann? Ou wè sa m vle di w lan? So, ou konprann? M ap di Fantom mèsi. Big ou pa gen pawòl yo. Damian, e youn nan nèg ki reyèlman m kwaze lakay mwen. Nèg la vin lakay mwen nou chita. M ap di manje w a di e madanm misye m ye wi. L ap di m ou konn fè manje, m di talè m pral montre w. Lè m fè manje a l di m banm manje. M bal manje l di oh a bon te fò. Yeah, misye gon love li bay man. Ey, m toujou bay love a tout kè m men. A kè li bay. Maxo man. Respè pou album nan. Mwen m gentan download album nan. Ou konprann? N ap goumen papa. N ap goumen, m pa pè yo non, n ap pè yo. N ap pè yo. Ebyen e pa mouye yo ta pral mouye m non frè m. Yo pa mouye pi gran non frè m. Yo pa mouye monchè. Non monchè. Mwen sèl sa map di, si n bezwen kou la Fantom pa al anba mesaj Instagram li tande. Mwen kòmanse pale. On nèg ki di Fantom. Fantom, m gen anpil respè pou ou wi, men m ta di w bagay m panse w pral joure m. Fantom di ok m pa gen pwoblèm non, boul boul lang. Gade mesye, anvan m te konn Fantom, anpil nèg konn ap di m yo, misye son nèg kòmsi atitid misye bagay sa yo, misye bagay. M vin kontre Fantom la, nan best definition. M konn wè Fantom la, l ap fè tout jounen l la ap rekòde, misye still gen pasyon pou mizik, tout bagay, apre tout bagay li fè, gen moun ki vin la k vin rekòde. Misye chita la avè yo, l ekri chante a. Chanje chante a nèt. Fè l bay pou yo. Sa vin moutre w, apre tout bagay misye fè, misye still gen pasyon pou bagay lan. Monchè men, son lejand vivan. Anpil nan nou wè n ap fwote a misye, nou panse misye nenpòt moun li ye, but pou mwen misye son lejand tande mesye. Li te ye cheri! Li te ye! Blaze One, Blaze One ki la tou, 21, misye, ki gen pawòl pou di, e 21 a laparèy. 20 a laparèy. Fred, m pa kapab. Silence, please. Sa se nan je m. Ba w anyen. Nou gentan konnen l deja. Nou tout ki reyini la, ki sa k mennen nou la? Fantom, rap kreyòl. Ayiti se yon gran ki vin onore yon gran. Yon venerab k ap onore yon onorab. M ka di Fantom, sa m viv de Fantom, sa m konnen de Fantom, m kapab di nan 100 pousan, Fantom se 65 pousan li ye nan rap kreyòl. Sa vle di, yon moun fò ta egri ase. Ou konprann, pou pa ka pale nan nouvèl jenerasyon an, fè san ipokrizi. Mesye sa fè, swa ou wè kounye a bal ou pale ankò, ou fin pale. Ou wè menm nan mizik, ou wè jwè sa, m just bezwen jwè a pran tèt li. Aprann repliye sou li menm. E sa m fè tout tan, ou pa janm konnen. Ou wè si m kanpe la, tonnè boule m, depi m te gen kanpe min jan w wè m kanpe a, bay moun sa bat misye menm. Nou gentan min deja. Tou wi, non, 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 e pa min sa w konprann nan, min. Lè m di w min nan, pa pran nenpòt kaka nan men moun. Pase moun nan, li wè lè w ap woule 10 jen an, e sa l wè. Lè Fantom ap bwè kleren, l di w kaka kleren, ou menm bozè. Pa, ok, bozè e pa definisyon w. E la. Pote boure la. Laklès bon pou valè travay, pou valè travay nou fè. Men yon lòt bagay m mete w gen ankò, ou manke aksantye sou li. Konpòtman w. Non, li pa yon kesyon de konpòtman. Kisa? Paske depi w gentan gen moralite. Ou pa nan disisyon la non? Ou konnen pa nan disisyon? Depi moralite. Tankou Gibran le prophète, depi w gen moralite kòm kostim. Khalil Gibran? Tu ferais mieux Khalil Gibran. Wi, depi w gen. Non, di Gibran le prophète. Khalil Gibran le prophète. Khalil Gibran, e bon non sa, Khalil Gibran. Depi w gen moralite kòm kostim, il ferait mieux d'aller nu. Ou konprann, nou p ap viv pou moun. Ou wè si w fè sa, nou touye moun tou. Si te konsa, bon, jamè, jamè. E nou konnen kisa ki ka souye nou. Men pa kont nou konnen, nou konn peyi. Talè frè m. Èske nou konn peyi n sòti a? Moun yo, y ap bat bravo pou ou nan malè w. Epi y ap fè, non, yo bat bravo nan malè w, yo kontan, kontan nan malè w. Ou wè lè, nan lè bonè w la, djòl tout boude. Men malè a k fè bonè nou tou. Non, li fè bonè nou, men pa pou popilasyon Ayiti a. Ayisyen vin fòk twòp. Mwen menm nasyonal jeneral, mwen di w sa klè. M rayi Ayisyen an menm tan. Anben pwoblèm sa a ye. Ayisyen yo pa renmen Ayiti. Yo pa, gade, nèg la pa konn sa, sa Felicite ap di non. Misye sòti, I don't know what you Fòk pran lòt fwa la. Men ou sòti lèt pou Mesye, nou poko pale de album nan non mesye. Album malè.